Jodi a nou trè kontan pou nou kapab prezante Rachid Lazare, e se ti jèn sa ki pli rich nan mond lan e nou byen kontan pou nou kapab prezante w jèn ki pli rich nan mond lan. Ebyen Rachid Lazare e se li menm menm w ap gade la e k ap viv yon vi de liks e se yon timoun k ap mennen yon vi de liks e pou sèl tenis 5 mwa, misye gen 5000 ewo chak mwa pou sèl tenis 5 mwa. Mezanmi, li menm ou pa bezwen di kòman li depanse nan lòt bijou, nan lòt bagay. Ebyen Rachid Belaja jan n ap gade a la, se yon jèn ki pli rich e nan mond lan se yon timoun ki pi rich e kounye a misye aje de. E n ap pral dekouvri kòman paran yo a trè rich, kòman Rachid fè devni. Rachid ne le 5 janvier 2002 à Dubaï. Ebyen, e se yonn nan jèn ki fè pale nan mond lan e ki ap viv yon vi enkonparab. Si w te nan plas misye, di w kisa? Ebyen, papa l ki se Saïd Belaza, kote n ap wè l la, ki gen yon konpayi ki gen airport, yon konpayi k ap founi kouran, e se yo menm menm ki arive fè misye rich. Misye gen plis de 4 milya de dola. Se yonn nan pèsonaj ki pi rich a Dubaï. Rachid nan se li pi piti nan mitan frè l yo. Men sa pa rete, e misye pi rich nan mitan yo, nan mitan frè yo. Li pi rich nan mitan frè yo e li pi piti. Ebyen, jan n ap gade a la, e Rachid gen 1,6 milyon e moun sou e Instagram e 2,5 milyon plis sou YouTube. Ebyen, Rachid Belaja se yon moun ki depanse lajan li nan bèl bagay, ki deja gen anpil moun ki rankontre avèk li tankou de gwo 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 sta. E misye se yon nèg ki renmen tenis anpil, ki renmen bagay de mak pou l ap prezante tout jounen. Ebyen, Rachid Belaja deja fè rankont ak anpil, anpil, anpil gwo jwè, tankou Lionel Messi, Ronaldo, Cristiano, e se yonn nan nèg ki fè anpil gwo, gwo, gwo rankont. Ebyen, Rachid Belaja, jan n ap gade a la, se li ki pi rich nan tout ti jèn nan mond lan, a Dubaï. Ah, ti nèg sa ap mennen yon vi de liks wi, mezanmi. W ap mande èske se pa ou ki te nan plas sa? Men non, chak moun gen plas yo. E pou nan jaden de bèt li, kote li gade tout kalite animal nèt, tout kalite bèt ou konnen ki gen an Afrik ke w pa janm wè an Ayiti. Li gade anpil, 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 anpil. Misye gade plis ke 120 konbyen animo diferan. Ebyen, se konsa li depanse lajan li, li genyen dè milyon, dè milyon e dè milyon. Ebyen, jan n ap swiv la, sa se yon lyon, li rele lyon sa lyon blan. Ebyen, sa se yon lyon blan, avèk lòt bèt ankò li gade nan kote yo fèt pou sa. Ebyen, jan w wè l ap montre w la la, l ap jwe avèk yo, li gen plizyè li gade lakay li menm. A se yon tig n ap gade la, a se yon jiraf. Zanmi, bagay tèt chaje nèt, bagay tèt chaje. Ebyen, gade kalite tenis l ap prezante yo. Se yon bagay tèt chaje. Rachid Belaza, se yon bagay tèt chaje. Lè n ap swiv bagay de mak, bagay de liks. E ou si w ta gen lajan sa yo, sa w ta va fè avèk yo? Hein? Sa w t ap fè avèk yo si w leve, ou jwenn ou gen lajan konsa? Sa w t ap fè avèk yo? Ebyen, l ap prezante nou tenis li, ebyen sa se an nò li fèt anba l la. Li deja rankontre avèk plizyè, plizyè, plizyè gran star nan mond lan deja. Deja vizite Rachid Belaza. Lè n ap gade kòman l ap prezante liks li yo, sa se garaj li. Ebyen, sou zafè lekòl, Rachid Belaza se yon nèg ki toujou, e pwofesè a toujou ap pale, li fè nòt sitou nan spò ak matematik. Li trè, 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 trè fò nan sa. Ebyen, Rachid Belaza se sipè, sipè nan lekòl li, kote. Pwofesè a toujou konn ap fè lwanj de li. Ebyen, a se mak li mete sou machin nan. Li depanse yon pakèt lajan pou l kapab fè machin sa jan ou wè l ye la. Mezanmi, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, mezanmi. Ayayay, èske ou pa ta renmen nan plas sa? Ou ta renmen nan plas sa? Èske se ou ki nan plas sa? Non. Li gen tout kalite machin nan garaj li nèt, tankou Lamborghini, Bugatti, Rolls Royce. Mezanmi, se anfen, anfen, Mercedes, tout kalite machin nan garaj li. Ebyen, depi w wè machin nan fèk tonbe, Rachid, machin de liks li deja gen. Ebyen, li toujou gen goumen avèk Lionel Messi, pi gwo lòt sa toujou, toujou vin vizite Rachid Belaza deja fè rankont avèk yo. Mezanmi, kote yo ye la, y ap gade tout kalite ti zwazo, tout kalite bèt kote l gade, e ke l ap montre yo. Ebyen, a se pisin lakay misye, kote misye ap mennen yon vi de liks, de liks ekstraòdinè. E mi, wè avèk gwo star li toujou. Avèk de gwo star toujou kote yo ap fè foto gad. Pou sèl tenis, ebyen, li depanse yon pakèt lajan. Paske se yon moun ki renmen sa anpil. Ebyen, sèl moun li di l ta renmen rankontre moun nan, e lejann baskètbòl la. Ebyen, se li menm li ta renmen rankontre paske li rankontre plizyè lòt gwo star deja. Ebyen, jan n ap gade a. Ebyen, se la nou met fen nan videyo a, n ap tounen pou yon lòt videyo. Mèsi ou menm ki deja pataje, abòne e like. Mèsi anpil anpil. N ap kontre nan yon lòt videyo. Mèsi bokou pou sa ou deja fè pou nou. Mèsi anpil anpil anpil. Bye bye.